Nenpòt lè ke nou gen yon gwoup oubyen yon band ki de pasaj nan vil la, fò ke nou gen yon ti entèvyou avèk yo pou nou kapab konnen sa k ap kwit e kisa k genyen e kisa yo pare e kisa y ap fè tou. Staff management Kantik. Non pa m se Reginald Desroches, anpil moun konnen m nan domèn nan, nan sektè kiltirèl la, e reprezante Fondasyon Jazz, la nou nan kay la, e bonjou tout moun nan kay, e nou avè nou, nou pral prezante kisa gwoup la gen nan djako. Ok, e m panse mesye yo pale m de yo, men m abitye a Reginald lontan sa, sa fè lontan ke nou pa kwaze. E travay la ankò kontinye, paske si ke nèg yo kapab toujou kenbe, y ap frape. E m pa konn kiyès nan nou mesye ki pral reponn premye kesyon an. Kiyès ki ka ban nou ti briefing de kòman gwoup sa a fèt fonde, èske se patnè, zanmi, e oubyen èske se youn nan nou ki te vin a ide a, e kòman jiska mentnan e 45 lan ap frape. Dakò m di? Wi, 45 se yon staff zanmi e nou te met tèt nou ansanm pou nou te fè yon bagay ki pa t oblije yon gwoup rap, men jounen jodi a la li vin abouti sou sa ke, anfèt li vin abouti sou yon gwoup mizikal nou jwe pandan staff e non an toudabò. Se sa k fè jounen jodi a nou se 45 Soldier. Konprann sa m di nou la? E gwoup sa nou menm, nou te pran nesans a Jakmèl, men kounye a la nou ap boule sou tout peyi a nèt e bay lòd. Ok, e apa, èske sa ke nou fè deja, konbyen tan gwoup la genyen depi li egziste, e de egzistans nou a kounye a la, èske nou kapab konte e valè mizik oubyen valè hit ke 45 lage deja? Bon, an di ke 45 gwoup la li monte janvye 2008, donk nou te kòmanse l timidman. An di ke esò la kòmanse vrèman pran apati de 2012, se lè sa veritableman nou deside lanse nou sou mache nasyonal la. E 45 deja se plis de 10 single, e se deja plis ke 5 kanaval. 4 videyo, 4 videyo kanaval, donk yon videyo tèks mwen an ke mwen te lage. E dènye mizik an dat ke 45 mete deyò la, se Lespwa. Se mizik sa nou gen pou vin prezante nou nan vil la la. Lespwa, se dènye mizik ke 45 mete deyò nan mwa sa. E se li menm k ap anonse pou mixtape, yon mixtape ke 45 ap soti an jiyè a la. E apati de mixtape sa, n ap anonse albòm nan ki sipoze soti avan ane a fini. E lè mixtape lan ap soti an, n ap tou soti videyo mizik sa tou, ki se Lespwa ke nou reyalize avèk Badi Kamal. E se petèt youn nan pi gwo mizik ke 45 pwodui jiskaprezan. E li anonse evolisyon 45 nan mouvman nan mizik ayisyèn nan an jeneral. Ok, èske se espwa pou jèn yo oubyen pou Ayiti, pou peyi a? E de sa, an fè yon ti dekri tèks sa paske se nouvo single ke nou lage. E nou di lespwa, lespwa se pou tout moun, se pou tout Ayisyen, se pou tout sektè nèt. Apati de konjonkti politik la, jan de bagay yo ap jere nan peyi a, nou wè ke tout moun, tout Ayisyen an jeneral te santi ke pa gen vi ankò, pa gen bagay, moun yo ap plenyen, mizè, grangou, pwoblèm. E nou di, nou di kèt men, nou bezwen yon bagay ki pou remotive pèp la, ki pou fè pèp la rekwè ankò. Alò pa gen lòt bagay ankò ke pèp sa, avèk sa pèp la dwe kontinye viv ke espwa. Se sa m vle di la, se espwa n sipoze genyen ke demen si Dye vle ap mye ke jan jodi a ye. Ok. E Reginald, ou pa rajoute? M vle ajoute ke m ta renmen se piblik Okay la, ke l te jèn, ke l te atis, ke l te granmoun, ke l te kategori jenès la oubyen tout moun la, bagay, oubyen se fè pati de paran oubyen pwofesè lekòl, se gade, tande mizik sa avèk anpil enterè, paske prezans nou an se pa o aza, men nou vle vrèman siyifye prezans nou apati de mizik la, pwojè sa. Fè de pwojè sa yon benefis pou nou tout. Si atis yo ka pwodui yon nouvo mizik parèy, se paske vrèman sosyete nou an nesesite de ankadreman ki sikolojikman e de tèks kòmsi ki pral ede pèp la kòmsi rebati Ayiti. Donk, so nou bezwen sa. M panse ke apati de espas Radyo Tele Namou, n ap genyen posiblite, apati de mizik sa a, pou nou nouri lespri nou, ok, e pou nou gen yon Ayiti kòmsi ki nouvèl, paske nou vrèman bezwen sa, paske peyi a vrèman pa ka grandi nan jan nou wè l ap grandi a la, e nou pa t konnen konsa. Sa vle di ke la, se la, nou vrèman nou mete aksan sou li. Tande mizik la avan ti rive a, tout dinamik, fè moun tande l, pataje li, e tèks la, e fè ke jèn yo, yo gen benefis de sa ke atis yo toujou ba yo, afen ke peyi a li pran yon lòt pant, paske bagay yo vrèman difisil. Okay. Paske m pako gen sa nan pwojè m pou m ta vin fè pou paske m ta byen kontan wè pèfòmans nou live e mwen menm kòm yon animatè kiltirèl so gen 45 an k ap frape Okay paske m konnen gen plizyè gwoup nan Pòtoprens ki frape depi dat ke m konnen m ap tande mizik nou lontan, lontan sa e so gen nou sou stage èske se nou poko pare pou nou live oubyen èske kontra nou pa jwenn pou jwe sa yo? Bon, ofèt, yè nou te gen yon aktivite nan Summer Paradise, otèl la. E malerezman nou rive yon ti jan ta. E te gen ti enkonvenyan ki fè ke aktivite a pa t ka kontinye nan lè l te sipoze kontinye a. E nan moman n ap travay sou yon lòt dat, yon lòt dat ki p ap pran tan, ki p ap pran tan pou nou rebay pèp la yon lòt aktivite ki petèt pi grandyoz e pi byen planifye tou, pou pèmèt moun yo yo viv sa 45 lan, paske tande 45 nan studio, nan radyo ak wè l live, se de bagay ki ekstraòdinè. Yo viv li nan radyo deja, men nou panse se ap yon gwo plezi pou moun yo pou yo wè gwoup sa on stage, e se si ke y ap mande l, y ap redemande l ankò. E m ta ajoute tou, an nou di ke nou alavèy de Jele, ki se yon peryòd ki enkontounab pou tout Ayisyen, pou fèt chanpèt. Epi konnen Sid la, nou pa ka tounen le do bay fèt Jele, ki se youn nan pi gwo festivite, ok, ki pran plas tradisyonèlman e nan kilti ayisyèn nan. Nou deja pare e ou ka fè kontak avè nou, kèlkeswa moun ki vle, otorite yo, majistra ki vle fè pati e ki vle ke 45 vin pèfòme pou piblik la apati de lespwa ke pral tande. Mizik la sèlman pral fè w konprann ke konbyen ke gwoup sa li ap pwodui de bagay ki kalitatif pou ke jèn yo yo benefisye. Ankò yon fwa, m ka di ke 37 43 07 18, e Wendy ka toujou ajoute nimewo pa w la. 40 80 03 19. Fè kontak avè nou e apati de la, piblik la li menm li ka espere e pou Jele a jwenn sou pi gwo stage e 45 Soldiers ki pral pèfòme. Pa vle gade se mon chanèl YouTube, yon account Facebook or Twitter, whatever. Bon, ki bon, èske ni Instagram kòmsi pèfòmans nou avèk ti bout mizik nou yo live nou yo kote ke moun yo ka jwenn yo. Ya, fèt n ap di moun yo ke 45 prezan sou tout platfòm, tout platfòm nèt. E nou gen yon chanèl YouTube ki se 45 Soldiers Music. E nou gen yon kont SoundCloud ki se 45 Soldiers Music tou. Nou gen yon paj Facebook ki se 45 Soldiers, ou mete Facebook, w ale nan rechèch, ou ekri 45 Soldiers epi w ap jwenn paj ofisyèl nou an. E w ap gen chans reviv entèvyou sa sou paj la tou. Se vre ke li pa an dirèk, men w ap gen chans jwenn li an redifizyon. E nou gen yon kont Twitter ki se a commercial 45 officiel, nou gen Instagram tou ki se a commercial 45 officiel. Donk nou prezan sou tout platfòm yo. Il sifi ke moun yo jis chèche nou epi y ap jwenn nou 45 tout kote nèt. Nou tande de sa. E se te yon grann premyè nan televizyon an, men single la, se mizik sa, se de sa nèg yo sòti pou grenn mizik sa ke yo fè avèk Badi Kamal, ke anpil nan nou konnen, de Ti Micky, ki ap travay kounye a avèk Santi Toby, avèk pwojè pèsonèl, e se yon patnè tou, tou ap pataje mizik li ansanm avèk mwen. Se paske dènye tan, nou te dekonekte, e fè m pa gentan konnen plis, men espwa, m pwomèt nou ke m pral tande misye, m ap ban nou feedback la, epi lè videyo a pare tou, se just pote l nan televizyon an la, paske nou tonbe nan bon bò a, mesye. Se sèl televizyon k fè pwomosyon atis lakay plis ke lòt yo. M pa di lòt yo pa fè l, men nou fè l, nou ba yo espas, nou fè entèvyou, nou difize live, epi nou gen espas kiltirèl menm pou sa. E mèsi mesye paske n depase nan televizyon, m espere ke entèvyou sa, e moun yo va wè l, y ap vin konn gwoup lan plis, lè ke yo wè mizik 45, y ap plis prete atansyon, epi al tande Lespwa sou SoundCloud nèg yo, e YouTube channel, n ap jwenn, e m si ke n ap jwenn, n ap jwenn audio a disponib, menm si avèk foto nou. E sou paj Facebook nèg yo, m si ke n ap jwenn link pou nou ale download epi gen mizik sa yo. Se yon plezi m te genyen mesye, e m espere genyen nou dezyèm fwa, lè videyo a sòti, pou yon lòt ofisyèl ankò. Anfèt, m remèsye tout moun, m remèsye tout moun, m remèsye radyo televizyon an, e mèsi frè pa m ke ou ban nou espas sa pou nou te ka pale avèk moun Okay. E m ap di nou ke nou menm n ap fè mizik, nou renmen sa n ap fè a, e m panse ke nou ka itilize mizik ke n ap fè a e Kòm mizik se yon pouvwa, nou ka itilize l pou n chanje lemonn, pou n chanje kèk vye mantalite ki ap devlope nan sosyete nou an. Se pou sa ke n ap fè mizik. Alò, ou menm k ap gade nou, ou menm ki pral tande nou, m mande w pou ankouraje sa k ap fèt la, fò nou fè avni nou. Alright, good. Bon, ya, bon, pou n fini, m panse ke li nesesè pou nou rebay nimewo kontak yo. Paske talè a te yon ti jan brèf. E pa m nan se 40 80 03 19. W ap jwenn li tou sou 36 79 26 76 pou WhatsApp, 40 80 03 19 pou apèl. Reginald. 37 43 07 18, non pa m se Reginald Desroches, ankò yon fwa, 45 Soldiers, nou ouvè, nou open, rele nou, n ap pataje avè w, n ap fè echanj yo pou n planifye afich yo, afen ke tout pèp Sid la jwenn 45 Soldiers nenpòt lè ou vle a.